Free jazz, free vle di free. Li vle di mizik, pa yon mizik ki gratis, non. Yon mizik ki lib, kwa. Donk, nou gen yon filozofi, kounye a la, yon konsepsyon, n ap devlope yon mizik ki lib. Lib nan sans ke li pa lye a yon amoni byen defini, li pa lye a yon ritm byen defini. Ou ka rive nan yon pwen ou wè chak mizisyen ap lib pou fè sa yo vle, k ap fè bagay pa yo. Epi gen de lòt moman kote ou retwouve yo ansanm, gen de lòt moman yo divèje, ok. Gen de, donk n ap eksplore, paske la gen anpil eksplorasyon. Men free jazz la se yon mouvman ki te egziste Ozetazini e ki la toujou. Apati dè zane 60, nèg ki rele Ornette Coleman, yon mizisyen ameriken, saksofonis, ki vini avèk konsèp free jazz la e ki teyorize li e ki jwe li, ki gen yon pakèt lòt mizisyen djaz, ke se swa nwa oubyen ke se swa blan, oubyen ewopeyen tou, oubyen lòt peyi, ki vin antre nan free jazz la. Donk nou menm, se eksperyans sa ke n ap fè kounye a.